Bonswa e tout fanatik Mond TV 509. E se toujou yon plezi pou n ansanm avè w pou n fè w viv tout sa k ap pase sou teritwa nasyonal la. Kòm ou kapab konstate ke Ayisyen yo menm yo pa sispann fè kontrebann sou fwontyè la, espesyalman nan Wanament, kote y ap antre sou moto, antre pa raje pou yo kapab e antre pwodui dominiken sou fwontyè an e pou kapab vin vann sou teritwa nasyonal la. E bon, n ap fè w viv sa k ap pase aktyèlman sou fwontyè an la e antre 2 peyi yo, anpil derapaj, polisye, BSAP gentan rive. Jis ann fè w viv sa k ap pase, anpil kontrebann, anpil kontrebann mezanmi. Se vrèman tris, se vrèman tris sa, Ayisyen pa sispann fè kontrebann pou yo pote vye machandiz k ap soti Repiblik Dominikèn pou yo vin vann Ayiti. Malgre entèdiksyon, malgre sanksyon yo konnen ki kapab tonbe e sou yo, donk yo pa vrèman, moun yo pa kyè de sa, donk yo pwofite, yo kontinye ap achte e machandiz k ap soti Sendomeng pou vin vann sou teritwa. Vwala, e se longè e polisye a gentan e. Vwala, e se konsa. Jèn fi, jèn gason. De pye atè. Mesye, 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 lè w ap pran foto moun konsa. Ou pa kite. Se timoun mwen yo. Ah, vamos, sale, vamos, pásale. Depi yon moun pa konprann andedan, nou kraze brize. Vwala, e se nan tout kote dominiken yo menm yo ye. Yo se la egzakteman. Yo gentan etale yon kantite de machandiz kote ke kontrebann nan li menm li ap fèt. N ap raple ke espas sa la, se toujou espas kote yo konsidere net. Ebyen, yo menm yo itilize li la pou yo fè kontrebann nan, vwala. Ou ka remake plizyè machin, plizyè bagay k ap vini la, men.